Bonjou, bonjou tout moun. Sa fè dezyèm videyo nou nan chanèl sa. E nou oblije fè videyo sa malgre nou pa gen yon bòn pwodiksyon, men nou fè videyo sa pou nou kapab oryante moun yo sijè ki ap fè aktyalite nan moman. Kote ke gen anpil moun ke kanè yo ekspire, sa ki te gentan pou fè e pwolonje viza yo, oubyen yo te poste pou definitif. Kote ke nou gen anpil moun pa t gentan fè tramite sa yo, epi yo panse ke yo ta pral jwenn aksè sa pou yo jwenn posiblite pou kanè yo pwolonje. Nou kapab di yo, moun sa yo non, yo p ap jwenn aksè sa. Sèlman moun ki te gentan poste deja. M kapab di, e pwosesis sa ke yo fè, yo fè pwosesis sa pou yo kapab evite ke moun regwoupe nan ekstranjeri a, nan rejisyon sivil oubyen nan PDI, jis pou moun yo kapab, menm kanè sa ke yo gen nan men yo a, yo kapab itilize l. Si moun nan te gentan kanè l ekspire an 2019, l ap ka itilize l jiska 31 desanm 2020 sa. Si kanè a ekspire nan ane 2020 an, l ap ka itilize l jiska 30 avril 2021. Sèlman moun ki te gentan an tramite deja. M kapab di se yon pwosesis ki vrèman yo di l pou lafòm. Paske sa k fè nou di yo di l pou lafòm? Paske moun ki te gentan poste pou yon lòt kanè, sa vle di ki te fè pwolongasyon tanporè, moun sa yo te gentan gen yon tramite an liy ki te rele Ampliación de visa en trámite. E moun ki te poste pou definitif te gen yon lòt, te gen yon tramite ki te disponib ki te rele Ampliación de permanencia definitiva en trámite. Sa vle di rezolisyon sa ke yo pran pou yo kapab pwolonje kanè sa, oubyen pou 31 desanm 2020, oubyen pou 30 avril 2021, se pa vre yon solisyon ki, kòm m ka di, se pa yon nouvote ke li ye. Sètadi, se just yo mete enfòmasyon sa paske yo te gentan pran desizyon pou chilyen, epi anpil etranje, pami lèkèl gen kèk ayisyen ki te ap ekri ministè de lenteryè avèk ekstranjeri a nan rezo sosyo yo, epi pou yo kapab, kòm m te ka di, kòm m te ka di sa, pou yo te kapab kalme nou, epi yo mete enfòmasyon sa pou nou. Men an reyalite, majorite moun ki t ap tann pou yo te kapab ba w enfòmasyon sa, se moun ki potko janm poste, se moun ki pa t gen papye, ki pa t gen kontra pou yo te poste pou definitif, yo te bezwen yon sòt de repons fas avèk preyokipasyon sa. Sètadi m kapab di, moun sa yo, yo pa vrèman satisfè fas a enfòmasyon sa yo ke yo mete. Malgre gen anpil moun ki mal entèprete enfòmasyon an, yo panse gwoup de moun sa yo te enkli nan desizyon sa ki te pran an sa ki a trè avèk renouvle kanè a. M kapab di moun ki te gentan poste oubyen swadizan pou swa pou yon kanè 1 an oubyen pou definitif, nou pa bezwen fè okenn tramite pou nou kapab e pou nou renouvle kanè sa. Sèlman avèk menm kanè sa ke nou genyen an, nou ka fè nenpòt tramite, swa tramite nan bank oubyen nenpòt tramite ki gen rapò avèk, men nou p ap ka soti nan peyi a avèk cédula sa. Pou nou soti nan peyi a avèk cédula sa, fò nou fè sa yo rele ampliación oubyen viza an trámite, oubyen permanencia definitiva en trámite nan paj ekstranjeri a. Sinon, si nou soti nan peyi a avèk cédula sa ki ekspire a, oubyen kanè sa ki ekspire a, nou p ap ka reantre ankò san ke nou pa fè tramite an liy nan. Sètadi, enfòmasyon ki ap pibliye sou rezo sosyo a, se enfòmasyon ki di ke ou kapab itilize cédula sa sèlman nasyonal. Ou p ap ka itilize l pou kite peyi a. Pou kite peyi a, fò w fè tramite an liy nan, ki se tramite oubyen ampliación solicitud de visa oubyen ampliación de permanencia definitiva. Mèsi.